sou l pou son lo kout pwen konsa. Ou sa m ap di w, li pa sipoze fè w mal. Tankou wè, se sa m pral montre w yo. Imajine w, pèp la ta kouri dèyè w, gen youn nan moun yo ki ta kenbe w. Ou wè sa m ap di w, pou yo annik rale yon wòch konsa. Wi. Pou yo fè kisa? Tande, yo annik rale wòch la, epi yo annik leve. Non, sa pa ladan. Sa pa ladan, sa pa ladan. M poko prè pou tretman sa. Sa w konnen, tèlman kòmsi m bezwen frape, tèlman kòmsi m bezwen frape rapid, menn, ki fè wè m pral lwen ansanm avè w la. Ou poko rive nan leson sa. Èske m di? Wi. Yo nou mèt retounen. Ok. Travay sou sa m di yo, wi. Wi. Paske sa enpòtan anpil kouri an. Paske w ap bezwen l nan tout dimansyon nèt. Wè sa m ap di w? Ann ale. Se tou bro, jit. M ka fè kouri a, men m poko prè pou kout pwen avèk wòch la. Yeah. Pa enkyete. Nan jou k ap vini yo la, m ap montre w. Paske lè nan game sa, gen de kou k pa sipoze fè w mal. Wè sa m ap di w? Kouri. E bon chita. Leve kouri papa. Anndan an tou. Leve kouri. Ou sipoze fè egzèsis sa 24 sou 24 je. Wi. E la pa enpoze nan bagay sa non. Gen pou banm rezon. Lè w te fèk kòmanse, ou te kouri, ou te kouri konsa tou? M te fèk kòmanse, m pa t poze kesyon non men menm. Prezidan antrene w. Yo tande non, m ap fè yon vire. Kouri! M ap pale avè w, w ap kouri menm. M ap fè yon vire, rete anndan kay la, kouri. Èske m di? Wi. Kouri jiskaske pye w fè w mal. Pye w fè w mal still kouri. W ap kouche kouri. Èske m di? Ou kanpe kouri. Wi. Ou chita kouri. Tout sa w ap fè, fè l an kouri. Wi. Yeah. Ou pa kouri. M ap mouri Jezi. M ap mouri. Genlè sove pou m sove kite kay la wi. M pase nan fenèt mwen. Ti Chapo! Kote ti chapo? Ban m kote ti chapo sere a. Ban m kote ti chapo sere a. Kote m sere ti chapo a bon konpè? Ti chapo pa la. Kòman ti chapo pa la? Monchè, ti chapo al Pòtoprens. Kisa? Ti chapo dwe m kòb mwen, ti chapo leve l pran zago l l al Pòtoprens? Sa ti chapo al chache Pòtoprens avè kòb mwen an? Oh! Ebyen sa m ka fè pou nou? Pa ka fè anyen pou nou. M di w ti chapo pa la. Ou wè tenten mesye. Li al Pòtoprens li poko ap vini. Ou wè de koze? Ou wè de salmanaza m pran? Ou wè nan kisa m twouve m? Kounye a pou ti chapo dwe m kòb mwen, ti chapo pran kòb mwen, l ale Pòtoprens. Èske ti chapo te di m li pral Pòtoprens? Si m konn sa, m pa t ap prete l kòb la? Ou pa granmoun ti chapo, li pa ka di w li pral Pòtoprens. Lè fini, bon sa k pi mal la, on sèl ti kabrit li te gen, li vann li pou l ale. Onè! Epi se espwa kabrit la m te gen la, m vini la m di èvè jan se kabrit ti chapo a m pral koupe tèt li oubyen m fout vann li pou m pran kòb mwen an wi. Donk konpè, se avè l l ale, li pa ka fè anyen pou w, se lavi lachèch. Li pa konnen si l ap jwenn yon alo pou l ta rele w, pou l konn kisa l ap fè. Pou l jwenn alo, ou pa konn kisa l ap fè, pou l ap rele m. Ti chapo konnen m gen telefòn? M pa gen telefòn non. Mwen m pa gen telefòn sa, mwen m konnen bagay sa pale depi lontan. M pa gen bagay sa. Kounye a la ti chapo di m li pran kòb mwen, l al Pòtoprens. Kisa ti chapo al regle Pòtoprens ou pa konnen? Hum? Si se nan bouk la li ye. Ti chapo ye? Si se nan bouk la li ye, ta kanpe sou tèt mòn nan pou l rele w pou l di w li prale. Se pa sa k te nan tande li, se ale l bezwen ale. Ebyen kounye a kisa w ap fè? Mwen menm m pa ka fè anyen non, m pa gen lajan. Kounye a se ou kisa w ap fè? Paske m gentan gen plan B a nan tèt mwen deja. Ou menm kisa w ap fè? M gentan gen plan B a nan tèt mwen. Kounye a pou kòb la, si w ap ban m yon degaje, ou konnen, si w ap ban m yon wòltè get nay pou kòb la, m pa gen pwoblèm. Bon konpè sa pa ladan. Kòman sa pa ladan la? E timoun piti w ye? Depi lè mouche gason an mouri an pa janm nan lèzòm non. Depi lè mouche gason mouri ou pa janm nan lèzòm. Kounye a la nou ta fè ti afè w la, m fè kominikasyon m avè kominikasyon w fon sèl la. E kiyès ki pral konnen sa la? Degaje w ranje koze w ak jenòm nan. M pa konn se Pòtoprens w ap desann, men mwen menm pa antre nan lovit la la menm. Non, kounye a sa k pase, si w dous, m ap rete, m ap toujou ba w sou kòb la. Ou konprann sa m di w la? Men, Ti Chapo pa bezwen konn bagay sa. Senpleman m ap di Ti Chapo, a m kite kòb la pou ou. Ou konprann? Wi, bon, konprann, pa gen respè pou granmoun. Ou Kòman m pa gen respè pou ou a? Epi Ti Chapo gen respè pou mwen? Ti Chapo gen respè pou mwen? Ti Chapo pran kòb mwen, li pati, li pa t ban m respè. Kounye a la, m mande w yon bagay, m mande w yon degaje, kounye a w ap di m, o, m pa gen respè pou ou. M pa konn mannivwèt mannigèt ou avèk Ti Chapo. Kounye a se mwen menm antanke granmoun w ap vin derespekte douvan pòt la. Antouka, dosye mwen ma Ti Chapo a, sa pa fini. Nou kòmanse nan A, fò n rive nan Z. Ou tande? Koze mwen ma Ti Chapo a pa fini. Sa m di w? Nou kòmanse nan A, fò n rive nan Z. Ou pa bezwen fache, se lavi l al chèche, m pa konnen, l ap fon jan kanmenm pou l peye w ti tèt lajan w. M pa ta ale la san m pa fon dega non. Oh! Kijan de, menm lapli pa tonbe. Antouka, pale a Ti Chapo pou mwen. Si w rele Ti Chapo, di l mwen menm m ka antre Pòtoprens pye touse, kòmsi se lè m te touse bwa m. Oke? De Ti Chapo m pale. Hey! Ou wè de kisa Ti Chapo lage m nan Leyogàn? Kounye a l ap byen pase nan Pòtoprens, epi mwen menm li mete m nan deziyon avèk mouche a. Epi l derespekte m wi, pou m ba l on bagay. Si m konnen ba la Ti Chapo wi. Si m konnen ba la. Yo, Balou. Si w konn bagay sa m pa ka jere, vant lakay ou ansanm avè w vini. Frape m non. Sa pase pou li bè la? Ou di m frape w men, sa pou m fè pou ou menm? Ou di m frape w, kisa pou m te fè ankò la? E pa frape w di m frape w? Yo jere moun yo vre li boy men. Nou fin pale ansanm avè m ou di m konsa nou pral jere yon bagay, nou fin jere bagay la epi kounye a. Bagay la mal jere frè. Manti monchè. A bon m di w jan w te panse bagay yo e pa konsa yo te ye menm. Ou te panse yo bò goch e bò dwat yo vire menm. Bagay yo vire menm. Wè level la m pran telefòn ansanm avè w Brady boy. M pran telefòn nan m lage. Ou di m konsa kite telefòn nan nan men w, w ap jere dil la. Ok kot telefòn nan, ban m telefòn nan. Èske m di w nou pa t pran telefòn ansanm pandan m ap antre lakay la? Ok kot telefòn nan se sa m bezwen konnen. Èske ok lè w fin ale ou pa t wè yon gwo lapli ap vini? M manke mouri menm, m tonbe nan ravin nan. Dlo ale avè m. Dlo pran tout rad sou mwen menm, telefòn nan ale menm. A ki rad ou t ale a? E pa rad sa k sou. Yo gad Pretty Boy pran m pou makak. Èske m gon sèl grenn mawon nwa nan vi m? Ok, ou di ou dlo ale avèk tout rad ou e pantalon sa, pantalon chire sa. Eni, pantalon sa. E pa sèl li menm ou gen? Non sèl te koke nan ravin nan. So, yo, son moun k ap pran bagay nan ravin nan k pote l mwen. Li wè e pantalon m, li di ban m pote l pou Pretty Boy. Tout bagay sou mwen ale nèt. Bon m di w, ou konnen fò w pa ka ba w manti men. Wè jou m ba w manti, Bondye ap pini m. Se nou fè kou a ansanm, m te sipoze ba w pa w la. Men yo, kou a mal pase. Lapli ak dlo nou menn, e pa mwen non k dlo. Epi l odasye menn. Kòman m odasye a isi menn? Misye fè je l chèch menn. Kòman? Yo sa fè m pa renmen fè dil ansanm avè w. Kounye a la w vin gon sèl foli entèlijan frè. Wè m vrèman pa tolere. Kounye a w pa renmen fè dil avè m, m renmen mi. M janm blo w? Sa fè 3 fwa w fè m sa. Sa fè 3 bagay m fè ansanm avè w, ou di m konsa yo tèl bagay fèt tèl jan, w kreye yon manti w ban mwen. Ou pa janm tcheke sou mwen pou konn sa k pase, sa k pa pase. Si m pa tcheke w p ap di way. Ou tande manti w, ou tande manti w gentan frape m. Non, e pa manti m ba ou, wè devan Bondye, wè, ke Dieu m'entend. Ou gen rezon, wè m ba w rezon. Sa ou gen rezon vre. Se fè je l chèche. Ou gen rezon, ou gen rezon vre. M te sipoze tcheke w pou m te di yo, bro, jan m te fè bagay lan l mal pase. Sa di bon, e tout bon vre menm yon moun nan w pa frape m nan kòb la? M pa gen anyen nan pòch mwen menm. Wè bon m tou mete w alèz. Wè m prèske pa fonksyone ansanm avè w ankò. Èske MG. Wè la, ou sou jant, ou son vigil nan aksyon ou frè. Pase wè men menm prèske pa fonksyone ansanm avè w crazy. Sa k pase Wè, ouvè zòrèy ou pase m pral bèdè talk shit ansanm avè w. Wè mwen menm w ap pale la, m son pwofesè. Èske MG. El profesor. Ki pwofesè? Sa vle di nan moman la e moun. Manti! Pwofesè, kote pwofesè a? M gon piti k sot andeyò la e avè l m pral frape. Dayè li Kounya la, wè, wè kounya, bon Jeff ou konn sa k ap pase nan vil la, al pran nèg andeyò la, al voye fè vye kou la pou al sible w. Di w pral fonksyone a Pretty Boy. Dayè tout moun nan vil la konnen m deja. Bon konnen Pretty Boy ki hot level menn k ap frape tout kote kounye a w di w pa fonksyone avè m ou gon piti andeyò ou pral fè. Men pandan nèg la poko konn koridò l poko konnen ou pral fè l. E paske w konnen w hot level li ki fè kòmsi chak bagay ki jere w pran tout kòb ou kenbe l pou M pa kenbe anyen, m pa kenbe anyen. Yo, yo anonse tan wi menn, yon tan k ap sot Kiba k pral rive Ayiti la menn. Tan frape m sou wout menn, li pran tout rad sou mwen menn. An m manke mouri. Tan ap rive Ayiti, li poko janm rive bò lakay ou a toujou, li poko janm rive bò lakay la. Yo, gad jan misye. M ap pale w de sou ravin nan menn, e sou ravin nan tan pran m menn. Tan sou ravin nan la toujou. Li pa, tan ale menn. Tan ale. Tan ale lontan. Tan prezan. W ap tchip avè m, tan fiti. Wè sa m ap di w, yo, kòm e sa m te pase di w, wè piti an, e mwen menm k ap antrene li. M se pwofesè l. Èske m di otomatikman l fin bon? Wè nan moman la, nou nan nivo kouri. Paske wè tout anndan lakay mwen la, misye kouri l ap kouri, kouri moute, kouri desann, kouri moute, kouri desann. Sa vle di m ap antrene l. Èske m di? M ap tou ale non, m al ba misye kèk. Kounye a la, m pa bezwen anyen nan men w. Bon, konnen fò m ba misye kèk koulwa pou l fè isi. Ou pa bezwen anyen. Ou pa bezwen anyen, dayè m konn game nan deja. E mwen, mwen Ok, w ap antrene m se anndan m ap fè sòl la avè l, e mwen k ap Pretty boy, m pa ap antre nan anyen. Talè w pran piti w vòlè l. Talè w vòlè piti w, foure l nan pòch ou al lakay ou ansanm avè l. Paske ou menm ou s on nèg moun pa ka fè w konfyans. M pa gen anyen m pral jere ansanm avè w ankò. Kounye a la a piti an m ap vire. Èske MG? Epi pandan m ap pale ansanm avè w la, lè a rive pou m al antrene misye. M te tcheke w pou m wè si w ta. M te gentan konnen w pa t ap jere m wi. M tcheke w kanmenm paske m konnen on visye w renmen tout bagay pou kò w. Bay sou Pretty boy menm. Tchip sou. Ya, fistre may mwen vre men, se vre men. Yo nan moman men, m blo telefòn nan vre, m oblije di misye laplik yo, may m pase a pa bon men. May la pa gen, may la san sans. M al di lapli a la tout rad sou mwen pandan jeans an sou mwen men. Kounye a frè a pa fè m konfyans men. Nana ak on nèg andeyò pou l al antrene sou mwen men. Men mwen k nèg vil k ap fè tout game wi, vole do kay, fè tout gè wi men. Pase anba pon wi kounye a nèg andeyò men pral bon sou mwen men. Yo sa pa pase konsa non papa. Sa pa pase konsa menm. Sou fyèl mwen pou nèg sa ta pase. Wè mesye, Bondye pa ta, Bondye pa ta, pa ta voye nèg andeyò sa sou wout mwen. Letènèl pa ta fè yon mirak, li pa ta fè yon gras li voye nèg sa sou wout mwen. Pou m montre kòman, kòman louch frajil, kòman louch danje. Oh! E kraze m granmoun nan. Sou fyèl li m t ap pase. Manje m t ap manje l. Manje m t ap manje l. Letènèl, m bliye valiz la wi, men m p ap tounen al pran l non. Sou fyèl mwen l t ap pase men kraze m. Ou mèt avanse, non, ou mèt avanse. Ou wè m ba w aksè avanse. Ou mèt avanse se sa m di w. Avanse ki bò? Avanse. Avanse ki bò? Avanse se sa m di w wi.